Bonswa, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Rasanble, rasanble. Bonswa, bonswa. Bonswa Stéphanie, sa ou genyen? Rasanble, rasanble, nou pral pale vodou e nou pral gade nan kat yo. N ap gen posiblite pou nou fè kèk moun rele epi nan kat yo pou nou kapab gade egzakteman kisa k ap pase. Nou pral fè leson gratis. Pou 10 premye moun ki monte yo, pataje live lan epi pou nou kapab kontinye. Stéphanie 2, sa ou genyen? Tout bagay ok? Biakasi, bonswa, bonswa. Ok, n ap di bonswa a tout 16 moun ki monte kounye a. N ap mande chak moun ki monte pou yo pataje live lan paske nou pral pale yon sijè ki vrèman enpòtan. E aprè sa pou nou eseye pase pou lekti kat yo. Lè nou fin pale de sijè a nou ekspoze li, nou kapab poze kesyon, aprè sa n ap kòmanse pou nou gade avèk kat yo pou nou fè leson gratis pou moun ki anba live lan ki pral gen posiblite rele nou epi nou menm pou nou kapab gade pou yo egzakteman ki ap kisa ki ap pase nan vi yo, èske gen de bagay ke moun sa yo menm yo kapab fè pou chanje lavi yo. Pou kòmanse, n ap kòmanse pa yon kout priyè. N ap di nan non Bondye lavi a, Mèt Olowoum, nan non lwa yo, 401 lwa yo e 121 nasyon. Nou di yon gwo kout ayibobo, n ap mande pasaj, n ap mande gras a mizèrikòd pou chak moun ki anba live sa. Ke lwa yo pase avè nou, ke lwa yo asiste nou nan sa ke nou pral fè a, e a pase vizite nou lakay nou. Si ke nou gon bagay ki bloke pou lwa yo kapab debloke l pou nou. Tout moun ki monte like, voye gift, epi pataje live lan, nou pral pale. Donk, de kisa ke n ap pale jodi an? De kisa ke n ap pale jodi an? N ap pale de lwa Agawou, n ap fè yon ti rale vini tou piti. Lwa Agawou, gen moun ki di ke se yon lwa ki fè moun lougawou, donk nou menm nou vini avèk yon sijè. Nou pa pral pale de lougawou, pa paske nou pa gen tan pou nou pale de yon bagay ki pa vrèman egziste, men pa kont sa ke nou menm mwen kapab di, Agawou se youn nan lwa nan vodou a ki vrèman trè popilè e ki ede moun anpil sitou nan konba ki toujou la pou defann moun. Donk, si yon moun ou gen yon pwoblèm, pa egzanp, yon moun fè ou yon bagay, menm jan ke ou kapab rele ogou, lwa ogou pou ba ou jistis la, lwa Agawou ke nan katolik yo rele li Sen Michèl Akanj, se yon lwa ki kapab ede ou tou nan difikilte ke ou menm ou twouve ou. Donk, kijan lwa Agawou li menm li manifeste? Lwa Agawou se yon lwa lè ke li vini, jeneralman li fè bwi tankou se yon tonè, tankou se yon loraj ki ap gwonde, w ap tande moun nan ap fè bwi kòmsi se yon loraj, e se youn nan lwa ki vrèman frajil, paske si yon moun ou pa sèvi l byen, ou gen chans pou ke loraj tonbe sou ou, oubyen ou kapab yon kote epi ou gen yon bagay ki ap brile, ou rive brile. Donk, gen anpil nan nou mwen konnen ki gen kesyon èske Agawou fè moun lougawou, donk mwen menm, kòm mwen pa kwè ke lougawou egziste, donk se jis yon lejand ke moun yo kreye, donk m pa kwè ke nou kapab di ke lougawou gen rapò avèk Agawou Edo. Donk, èske nou gen kesyon? Donk, nan vodou tankou jan ke mwen te di nou, se li menm ke yo rele Sen Michèl Akanj, men imaj li. Se li menm ke yo rele Sen Michèl Akanj. Donk, nou gen kesyon apati de sa ke mwen di an. Mwen wè ke mwen gen 2 guest, mwen espere ke se yon kesyon yo genyen pa rapò avèk sijè a. N ap pran youn nan guest yo. Haitian Queen, nou di bonswa. Ok. Agarou, se wouj e vè. W ap sèvi agarou, koulè mouchwa se wouj e vè. Bonswa, bonswa, bonswa. Ou gen yon kesyon? Bonswa. Kòman ou ye? Ou gen yon kesyon pa rapò a sijè a oubyen ou gen yon lòt kesyon? Ah, kesyon m genyen se paske pou yon leson m ta renmen, yon leson mwen ta renmen pou fè pou Ok. mwen aswè. Ebyen, ou kapab ale paske nou poko rive nan pati leson yo, ou kapab rele aprè. Kounye a n ap pran kesyon ki gen rapò avèk sijè a. Ebyen dakò, mèsi, pa de pwoblèm. Rele nou aprè. Dakò. Pa gen pwoblèm. Dakò. Pataje live lan sou 41 moun. N ap pran yon lòt moun. Alo? Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Mwen byen wi, e ou menm? M anfòm. Ou gen yon kesyon pa rapò avèk sijè a? Bon, e mwen apèn branche, epi mwen apèn monte anba live la. Se kounye a mwen tande ou t ap pale avèk demwazèl la, epi ou di li konsa, kòm genlè gen yon sijè ki t ap debat. Men, Wi, gen yon sijè ke n ap debat. M pa t konn sijè a vrèman non, sof ke m te rele vrèman. Ok, sijè a n ap pale de lwa Agawou, ki se yon lwa ki nan vodou a, ke katolik yo menm yo rele li Sen Michèl Akanj. Donk, gen anpil kesyon ke moun ap poze sou Agawou pa rapò avèk kijan ke li defann moun yon seri de bagay. Donk, nou ta renmen konnen èske ou gen yon kesyon pa rapò a sijè a. Ah, bon, e bon, kesyon an p ap vini nan tèt mwen nan moman non. Just, m pral reflechi epi w ap repran m ankò, jis pou m ka pa poze kesyon pa m. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, dakò. Ok. Donk, la nou fin pale de lwa Agawou a, sa ke nou menm nou kapab di, se youn nan lwa ki prèske gen menm atribisyon avèk Ogou, sa ki fè ke nou mete mouchwa wouj pou li, se paske mouchwa wouj la li senbolize gèrye, li senbolize yon lwa ki la pou defann moun. Donk, nan ki domèn ke Agawou li menm li plis ye? E kisa Agawou manje? Agawou manje kodèn, tankou jan ke mwen te di nou an, mouchwa li se wouj e vè. Donk, se yon lwa ki vrèman cho, si yon moun ou pa gen respè e ke ou pa sèvi lwa byen, lwa Agawou a ou pa ka sèvi lwa sa paske li vrèman trè frajil. N ap pran yon lòt moun. Mwen espere ke. Merci Mathilde. Bonsoir. Merci Mama, mwen kontan wè w tou. Bonswa, bonswa, kòman ou ye? Ou gen yon kesyon? Wi, mwen gen yon kesyon. Pale yon ti jan pi fò, silvouplè. Men ki pa tounen otou de Agawou sèlman, men ki tounen otou de 121 nasyon yo. Padon? Èske ou tande mwen? Wi, ou pa pale yon ti jan pi fò. Kesyon m nan pa tounen otou de ou sèlman. Ok. Kesyon m nan Nou salye tout moun Georgia. tounen otou de Agawou sèlman. Li tounen otou de Kòman kesyon an di? 121 na. M pa tande kesyon an. Wi, mèsi Ania Pope. Ania. Kesyon m nan, li pa tounen otou de Agawou sèlman, li tounen otou de 121 nasyon yo. Èske w tande m? Ok. Ok. Èske si yon moun genyen, èske si yon moun genyen 121 nasyon nan tèt li, pa egzanp, se pa ke yo di l sa, e ke se li dòmi, li wè se yon moun ki vin chèche l epi ki di l sa. Men, kote li dòmi, l wè l la, se lè l te piti, andeyò nan lakou kote li ye abite, se la kòmsi li fè rèv lan, epi li wè l ye, li wè jan kay lan te ye lontan, e konsa l wè l ye, epi l wè yo rele l. Ok. Yo di l sa. Epi, sa m ap mande, èske si moun nan, menm lè li pa sèvi, men bagay sa yo te toujou kòmsi avè l ap Epi, èske yon lòt moun ka pran yo nan tèt li? Èske si l al ka yon ougan kèlkonk yo fè yon remèd pou li, èske yo ka pran, èske yo ka ekate lwa sa yo bò kote moun nan, menm lè l pa t kòmsi ko antre nan sèk lan pou l ap sèvi, eksetera? Ok. Youn nan bagay ke mwen vle nou konnen, se ke moun pa ka pran lwa nan tèt moun. Ok, moun pa ka pran lwa nan tèt moun, moun pa ka fè lwa va danse sou moun. Sèl sa yon moun kapab fè, li kapab konnen ki espri ki mache avèk ou, epi espri sa, li kapab pran espri a, li fè espri a fè mwens bagay pou ou, paske si ou pa bay espri a manje, ou pa okipe espri a, li menm ki konnen espri sa ki mache ansanm avèk ou a, li kapab gen yon tandans pou li pran espri sa li menm, pou ke li ba l manje sou non w. Lè sa, ban m di w, tankou w gen yon timoun lakay ou, ou pa ba l manje, ou pa ba l bwè. Otomatikman gen yon lòt moun ki pran, lòt moun nan ba l manje, li ba l bwè. Timoun sa li vin parèt pi frajil, li gen tandans pou li plis rann moun sa sèvis ke li ou menm li rann ou sèvis. Donk, kesyon ke w ap poze, èske ou menm yon lwa ki sou bitasyon lakay ou, èske yon moun kapab pran lwa sa pou l fè lwa a pa sèvi w? Se kesyon an sa. Pou menm fè w mal tou ansanm avèk li. Wi, li kapab fè w mal ansanm avèk li. Se sa ki fè m toujou di nou, Depi yon moun ap mande nou ki lwa ke nou sèvi, toujou di ke nou sèvi tout lwa yo. Pa eksplike pèsòn kiyès lwa ki mèt tèt nou, pa eksplike pèsòn lwa ki premye mache avèk nou. Li vin difisil si moun nan nan fanmi w, ok, si moun nan nan fanmi w, epi kounye a bagay yo se ou menm yo chwazi, epi moun sa li menm li ta renmen pou bagay sa yo e li pou yo ta pran, ok. Wi. Ok, kounye a vin fèt de jalouzi, epi ou menm ki pa konn anyen, ki tou inosan, ou pa t menm konn bagay konsa, se rete ou rete w pa byen, w ap malad, ou gen pwoblèm, epi lè sa, kòmsi ou vin yon ti, kòmsi bagay yo fèt, paske moun nan nan sen w, li konn kòman pou l fè, li konn tout sa pou l fè, ou konprann? Epi kounye a ou menm ou vin pa byen, ou gen pwoblèm, ou gen tout pwoblèm, tout kalte pwoblèm. E se si lè se yon moun ki konnen w ki fè aksyon an, ou konn kisa sa reprezante. Ou fè nan ka sa? Ou konnen kisa w kapab fè nan ka sa? Nan ka sa, lè ke sa rive ke fanmi w pote jalouzi pa rapò a lwa ki ap mache avè w, ou menm kisa w ap fè? Ou pral nan lakou a, w ap fè kafe epi w ap rasanble tout lwa yo. Otomatikman ke ou menm ou rasanble tout lwa yo, kounye a la ou menm ou pral gen yon seri de demand ke ou pral fè. Apati de demand sa yo, w ap mande pou ke gen yon inyon ant ou menm e fanmi w. Men, toujou evite, pa egzanp, si ke se Èzili Dantò ou konnen ki mache ansanm avèk ou oubyen Èzili Freda, toujou evite di moun ki espri ki se chèf ou. Paske chak moun ou gen tout lwa yo mache ansanm avèk ou, men gen yon sèl ladan yo ki pi pwòch ou. Donk ou menm, lwa sa a, ke tankou jan ke mwen sot di la, moun nan ka rele l, epi li ba l manje sou non w, epi lwa a ba l pasaj pou l fè ou yon mechanste. Ok, ok. Paske nan ka sa m ap di w lan, Gen yon dènyè kesyon, paske fòk nou eseye pran lòt moun tou. Ok, pa gen pwoblèm. M ap poze w dènyè kesyon sa, ki se, chak fwa bagay la li monte, kòm se li monte yon fason, epi youn ap ri, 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 youn ap kriye. Ok, li chaje sou estoma m, epi kou m, dèyè kou m rèd ap fè m mal. Epi kòmsi li vin gen tandans tou a fè m, m gen dwa rete la kòmsi m gon, e tankou m gon lòt pèsonalite. Men a chak fwa li monte l ap ri oubyen l ap kriye an, mwen konnen, mwen jis pa ka enpeche m fè sa, men m jis konnen, m konprann tout bagay. Ok. Donk, ou menm fason ke ou p ap konnen lè ke yon lwa sou ou, se lè ou inisye, ou sibi inisyasyon, lè sa lè espri an vini sou ou, espri a li menm, ou p ap konnen sa w ap fè a, se lè sa ou ap konekte a 100% avèk espri a. Ok? Donk, n ap gentan pran kesyon sa, n ap pran yon lòt moun, paske nou pa ka kenbe ou menm sèlman. Ou kapab retounen rele ankò. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ayibobo fanmi. Sanble entènèt li pa twò bon. Das 391, mèsi. Mèsi, mèsi. Mwen ta swete ke moun sa li gen yon sijè ki gen rapò avèk li. Aprè sa, nou pral kanpe sijè a kounye a nou pral gade nan kat yo. Pou yon moun kapab nan kat yo, mèsi chèf vodou. Pou mwen kapab gade nan kat yo pou moun nan, fòk moun nan li menm li rele sou videyo pou ke nou kapab wè men li, voye dat de nesans nou. Kontinye like, pataje paske mwen wè ke nou sèlman a 71 moun. Si omwen nou pa rive a 100 oubyen 150 moun, nou pap ka fè leson yo. Ok? Nou gen 2 request. Nap disconnect moun sa paske entènèt li pa bon. Nou voye l ale. Kounya nap pran. Hello? Bonswa, kòman ou ye fanmi? Bonswa, mwen trè byen. E ou menm? Ou gen yon kesyon pou nou? Wi, m ap pataje pou ou, se sa k fè w poko ka wè mwen. M ap eseye pataje. Ok. Wi, ou kapab poze kesyon an. Bon, m pa vrèman gen yon kesyon non. Se paske ou te di si yon moun bezwen tankou pou yo bat kat lan pou li, li kapab rele sou video call, m jis rele. Ok. Ok. Nan ki mwa ou fèt? Mwen fèt an me. Konbyen me? 6. Pardon? 6. 6 me. Ok. Kat la di work alkolik. Ou se yon moun ki pa vle travay di. Yeah. Ou se madanm kouzen Zaka, espri ki mache avèk ou se kouzen Zaka. Pa rapò avèk mwa nesans ou, se espri sa li menm ki gen anpil, anpil enèji, espri sa se nan mwa me ke li menm li ye. Ou gen yon kouzen Zaka ansanm avèk ou. Men konsèy ke m te ka ba ou, ou p ap ka ranmase kouzen Zaka san ke ou pa ranmase Ogou avèk Èzili. Paske se yon package li ye. Ok. W ap tande m? Wi, m pa t konn sa non. Men, pa rapò avèk kouzen Zaka sa ki ap mache avèk ou a, w ap wè ke ou menm ou gen yon seri de difikilte pou yon seri de nèg fè yon bagay serye ansanm avèk ou. Se jisteman paske ou menm enèji pa w la ou pa ramase kouzen Zaka jan ke w sipoze ramase l la. Ok. Men ou gen bon kè, ou gen kè sansib, men moun pa konprann ou e moun pa rann ou resipwosite a. Ou plis renmen moun ke moun renmen w. Yeah. E le pli souvan ou santi w toujou sèl paske ou pa gen moun nan anviwònman w vrèman ki la pou ou lè ke w nan difikilte. Men ou menm ou plis la pou lòt moun. Men m wè w chagren anpil, poukisa? M pa chagren, non. Ou gon tristès ki anvayi w, poukisa? Èske se paske ou santi ke ou dekouraje avèk lavi a oubyen yon seri de bagay? Non, mwen pa chagren. Ok. Ou pa santi ke ou chagren pou difikilte ou leswa lè pou dòmi pran w? Non. Ok. Ebyen dakò, si ke ou pa chagren, mwen pa ka di w plis bagay paske kat lan di ke ou menm ou gen yon tristès. Ok, kat lan di ke kote w ye a, sa ou reyalize kounye a, se pa sa w vle reyalize, ou vle fè plis bagay toujou, e sa li pote w a strès, li ba w difikilte leswa pou dòmi. Donk, si ke ou menm ou di ke se pa sa, pa gen pwoblèm, kontinye. Mwen pa gen difikilte pou m dòmi, non, m just. Ok. Sometimes, mwen konn konsa dèfwa, men se pa toutan. Ok. Donk, èske ou ta vle konnen kisa ou menm ou sipoze fè pou espri kouzen Zaka? Wi. Men poukisa ou di kòmsi ou gen lwa w pou sèvi yon seri de bagay pou fè, epi ou menm w ap gade sou moun, ou pè de sa moun ap panse? Paske m pa vrèman konnen. M pa vrèman konnen bagay sa yo. Men ou gen yon espas ou ka mete tout sa w bezwen. Wi, m gen espas mwen ka mete yo, men ou konnen. Tankou, m pa tèlman, m pa renmen yo, m pa renmen jan de bagay. M konseye w achte yon mouchwa vè. Ok. Ok, m konseye w achte yon mouchwa vè. Au fil du temps, depi ke w fin achte mouchwa, ou menm rès bagay yo ap vini, ti kal pa ti kal, epi lè sa w ap konnen egzakteman ou menm kisa ke w gen pou fè pou kouzen, men m konseye w kòmanse pa mouchwa. Paske se yon espri ki vrèman pwòch ou e ki sòti sou bitasyon bò papa w. Ok. Ok? Èske ou gen yon lòt kesyon ankò? N ap pran yon lòt moun. Non, m pa gen lòt kesyon, non. Mèsi. Ok, pa gen pwoblèm. Ou kapab tounen rele ankò. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Boul lajwa, mè boul lajwa. Pardon? Non, se pa ou menm, non. Fanatik mwen k moute anba live lan. Moun mwen chè yo ki moute. Ok. N ap di bonswa a tout moun ki fèk branche, live la a 100 moun. Nou vle pou li rive a plis moun toujou. Kontinye like, kontinye pataje, voye gift. Mwen wè ke nou pa like ditou. Bonswa, bonswa. Ok, bonswa. Kòm se nan faz e leson ou ye, m ta renmen kòmsi ou gade yon bagay pou mwen tou, silvouplè. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen pa wè w, èske ou ka ban m dat de nesans ou epi parèt men w? 10 desanm. Parèt men ou yon ti moman pou mwen. Ok. Ok. Dwat. Pa, men kat ou a. Kat la di fòk ou konnen valè tèt ou plis. Ou mèt desann men w. Ou mèt desann men w pou tande mwen kounye a. Ou la? Alo? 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 Ça va? Bon, moun sa entènèt yon lòt moun. Yon lòt moun. Alo? Kòman? Bonsoir, Anaïka 001, kòman ou ye? M anfòm gras a Dye, ou menm? Ok, nou anfòm. Lòt premye moun nan, ou mèt rele ankò paske entènèt ou pa bon, nou pa ka tande w. Anaïka, date de naissance? 4 mas 2003. Konbyen? 4 mas 2003. Ok. Anaïka, men kat ou an, li di pèsepsyon. Ou gen yon espri Èzili Freda ki mache ansanm avèk ou. Ok. Ou tande m? Wi. Ou gen yon espri Èzili Freda ki mache ansanm avèk ou, se poutèt sa w ap wè ke ou se yon moun ki renmen bagay ki pwòp, bagay ki santi bon. E tanperaman w, ou se yon moun ki dou, men pinga yo ranse avè w. Si yon moun ranse avè w, w ap voye l anlè, ou pa atrape. Wi. Men jiska prezan, Anaïka, ou pa gen chans nan gason. Non. Ok? Ou pa gen chans nan gason paske mwa ou fèt la, li pa yon mwa vrèman ki fokis sou bagay sa yo. Si ke ou menm ou pa an amoni avèk Èzili Freda, gen yon pakèt bagay ke ou menm ou pap kapab fè. Ok. E tout mesye yo se betize, bay manti, epi ou menm ou toujou desi. Ou pa vrèman jwenn yon moun vre ke ou renmen e ki renmen w menm jan ke w renmen l lan. Donk se etwal Èzili Freda mwen wè ki parèt pou ou, ou sipoze achte mouchwa woz pou ou menm ou kapab wè nan ki nivo ke ou kapab jere mètrès la. Ok. Men poukisa difikilte sa ki devan w lan la? Bon, m pa konnen. Ok. Gen yon seri de bagay ke ou menm ou vle aprann pou kapab fè kòb, men opòtinite yo poko kapab rive devan w. Non. Eseye fè yon fason pou eseye jere mètrès la. M pa konn kijan pou m fè sa. Ou gen yon kesyon pou li? Se kesyon m pou li, se pou l jis fè m wè kijan pou m jere tout sa. Ok. Sa w ap fè, w ap achte yon balèn woz oubyen yon balèn blan, yon jou lendi, w ap limen li, epi w ap fè demand ou a mètrès la, w ap abiye woz e blan, epi w ap fè demand ou a mètrès la, w ap di l fè l wè w. Men pa bliye lè w limen balèn nan fòk ou gen yon gode dlo pou w kapab reyini omwen 2 eleman epi rès eleman yo ap vini tou natirèlman. Dakò. Ou kapab fè li yon jou lendi oubyen yon jou jedi. Mande mètrès la, di l mwen konnen ke w mache ansanm avèk mwen, mwen plis wè li, ou plis wè yon dam klè nan dòmi ki gen anpil cheve. Men le pli souvan lè w wè l, ou toujou wè l bò kote yon dlo. Se sa? Fè yon fason ou menm pou ke ou kapab di l, mwen konnen ke w mache ansanm avèk mwen, mwen vle pou ou menm pou w montre m ke w mache ansanm avèk mwen. Lè sa l ap vin pale avèk ou nan dòmi, l ap vin eksplike w egzakteman kisa li vle pou fè pou li. Kounye a la, lè ke ou fin fè rèv sa, kounye a la mwen menm, w a ekri mwen pou w di mwen egzakteman kisa w vle fè, lè sa m ap kapab ba ou plis eksplikasyon. Dakò, men se kijan m ap ka jwenn nimewo w? Ou gen yon lòt kesyon? Nimewo telefòn mwen se 386 848 67 68. W ap jwenn mwen sou WhatsApp la. Dakò, mèsi. Nimewo mwen sou paj sa, ou kapab abone avèk li epi w ap wè, w ap wè li. Dakò. Ayibobo pou ou. Si ou gen lòt kesyon, ou kapab retounen rele nou ankò. N ap pran yon lòt moun. Bonswa, bonswa, kòman ou ye? Bonswa, mwen anfòm. Dat de nesans, silvouplè. 29 mas 97. Ban mwen men w. Avanse plis pou mwen. Men kat ou an, kat landivanite. Ou la? Kat landivanite. Men ou se yon moun ki renmen plezi? Non. Èske w se yon moun ki renmen sòti? Non. Li pa lè pou kòmanse, non. Kèlkeswa sa yon moun ta di w nan moman la, li pa lè pou kòmanse. Paske kat lan di vanite. Bagay sa yo jiskaprezan yo pa pou ou. Se vanite. Ok. Ou wè moun k ap bwè kleren yo? Ou konn poukisa bagay sa pa pou ou? Paske w gen yon pakèt bagay pou w regle jiskaprezan. Men gon biznis ou te vle ou menm pou ou te fè siksè ladan l pou te kòmanse l. Kisa ki pase avè l? Èske se finansman ou pa jwenn? Ou pa jwenn moun ede w avèk biznis sa? Non, mwen te gen yon biznis, mwen vann li pou m te regle yon bagay. Kote moun nan ki te konn voye kòb ba ou pou w kapab achte bagay pou w revann nan? Kote moun sa ki te konn ba w kòb la? Sa fè lontan nou pa ansanm ankò. Men li still gen kòb. Wi. Li t ap bon si w fè yon bagay pou moun sa pou ke li kapab kontinye ba ou kòb, pou l kapab rekòmanse ba ou kòb. Christine Jean Baptiste, 17 novanm, ou fèt menm lè avè m. Christine Jean Baptiste. Wi. Moun sa m pa vle kòmsi retounen nan anyen ansanm avèk li ankò koz sa pa t vrèman mache lè nou te ansanm. Wi, sa kapab pa vrèman mache paske li menm mwen wè ke li refè vi l, li gen yon lòt moun e lè l te avè w la li te still gen lòt moun sou ou. Donk ou menm sa ke w kapab fè, ou kapab rechèche kontak li ankò pou ke li menm li kapab ba w bakòp pou w kapab rekòmanse fè sa w t ap fè a. Paske otomatikman ke w parèt se biznis lan ki parèt pou ou. Waw, li l ap vrèman difisil e m pa Paske vle sa. ou renmen biznis anpil, ou renmen bwas. Ya, m renmen l, men si se li k pou ban m bakòp, genlè m pap, m poko ap retounen nan biznis lan. Paske l ap vrèman difisil pou mwen. Ok. Donk gen yon pakèt bagay ke ou menm ou kapab fè. Si ke se pa li ou vle ba ou kòb, ou ka gen lòt bagay ke ou kapab fè, pou ke lòt moun oubyen lòt, ou kapab fè espri ede ou pou kapab fè sa. Depi kilè ou ale sou bitasyon lakay ou a? Sa gen lontan. Dekoneksyon an trè fò, pa vre? Wi. Ok. Ou konnen granmè ou te sèvi anpil? Wi. E gon pakèt bagay li kite, se sou ou yo vini, ou te konn sa tou? Mwen menm? Santi yo, ou santi yo. Gen yon mesye nwa ou toujou wè. Gen yon mesye nwa ou toujou wè. Ou santi yo, ou konnen yo la. M konnen manman m ki sèvi, but mwen menm m pa konn anyen nan bagay sa yo. Ok, men ou pè yo? Anpil. Ok. Ebyen yo menm yo pa pè w, y ap still kòmanse a kontinye avanse sou ou. E chak biznis ou fè, si ke ou pa pran youn nan chèf sa yo mete chita ladan l, biznis la ap toujou kraze. Kisa? Yeah. M pa konn sa pou m fè. Yo te di m konsa ke mwen te gen èz li freda, but m pa konnen, m pa konn anyen, m pa konn sa pou m fè. Parapò a nesans ou nan mwa de mas, ou menm jan avèk demwazèl ki pase avan, se mètrès Erzulie Freda. Ya, men m pa konn kijan pou m akeyi yo, m pa konn anyen. So, m oblije bay vag. M retire tout bagay nèt. Mwen panse ke pou w kapab akeyi espri yo, premyè sa pou fè, se anonse yo. Lè w ap anonse yo, w ap pran yon gode dlo, w ap vide Florida ladan l oubyen byennèt, w ap limen balèn woz oubyen balèn blan. E w ap mete yo, w ap fè demand ou, w ap di espri a, revele la ou menm. Epi lè w pral dòmi, w ap kole balèn nan yon kote pou l pa mete dife. Epi w ap pran dlo a, w ap mete bò kote balèn nan, epi w al dòmi. Lè sa, lè w fin wè yon bagay, lè sa w a mande yon granmoun eksplikasyon an, pou ke l kapab eksplike w egzakteman kisa, ki espri ke li ye, e kijan ke ou menm ou kapab fè l. Ok. Ok? Mwen gen yon kesyon pou ou. Ayibobo pou ou fanmi. Mwen gen yon kesyon pou ou. Wi, ou kapab pale. Ok. Mwen gen yon bagay m ap regle nan moman la, m te bezwen konnen èske l ap soti byen pou mwen, èske l ap soti pozitif ou non. Ok, ban m gade sa pou ou. Ok. Kontinye pataje. Nou a 123 moun. Sa ke ou regle, sa ke w ap regle a, kat lan di balans, fòk ou balanse bagay yo pou ke w kapab reyisi ladan. Ou wè dosye a pou kounye a se yon dosye ki bloke. Donk fòk ou fè balans lan ant spirityalite e fizik. Ou sipoze gen yon seri de bagay pou fè ou menm pou kapab jwenn. Gen yon seri de bagay espirityèl ke ou sipoze fè pou yo kapab ba w pasaj. Paske blokaj ou a se pa moun ki fè l, se yon blokaj espirityèl ke ou menm ou genyen. Ebyen ok, mèsi bokou. M pa konnen si w konprann sa m di w la. M pa konprann, m pa konprann non. Ok, men nan ki sans ke mwen di w li? Nan sans ke mwen di w li, ou gen yon mètrès ki mache ansanm avèk ou. Pou ke kounye a w kapab debloke dosye w la, ou sipoze adrese w avèk mètrès la epi mete dosye w la devan l. Ok. Ok? Ebyen ok, men ou pa ka di m kòman m te ka fè sa? Padon? Ou pa ka ban m yon ti enfòmasyon kòman mwen te ka adrese l, kòman m te ka fè sa? Ok, sa w ap fè, pran nimewo WhatsApp mwen, epi ou kapab voye mesaj ban mwen, m a reponn ou. Ok, ban m pran yon bagay. 86 10 48 67 Ban m 2 segond. Non, nimewo a sou paj mwen, w ap kapab pran l aprè. Li sou paj sa, si w ap. Ou mèt ban mwen l, wi. 386. 386. 848. 848. 67 68. Merci beaucoup. M ap ekri w sou WhatsApp. Ok, ayibobo. Bye. Kote mesye m yo, kote mesye m yo. Swat 509. Ayibobo pou ou, kòman w ye? Bon. Mwen trè byen, wi, e ou menm? Ou te ka pi byen ke sa. Ou ka pi byen ke sa. Bon, E lè m di m trè byen an, but se yon fason de reponn, ben paske m panse a sa m di a non. Si se pou byen, m pa byen menm. M konnen ou ka pi byen ke sa. E kisa w wè pou mwen? Ban m rale yon kat pou ou, men m gentan wè pou ou 104 la. Ok. Ok? Wi. Ou gen 2 kat, premye kat ou se Free Queen, dezyèm kat ou se Destiny. Premye kat la ki se Trickery a, ou konnen kisa li vle di, li vle di ke ou se yon moun ki gen yon seri de ti maji tou piti ki fèt dèyè w. Yo pa gwo maji pou tiye w, yo pa gwo maji pou fè w malad, men se de maji ki rive sou w e ki ba ou de blokaj. Èske w konprann sa m di a? Wi. E l pa etranje non. Nan pwòp sen w ankò y ap fè l. Lè w di nan pwòp sen m nan, sa vle di nan otou de zanmi oubyen fanmi? Fanmi ki pwòch ou k ap fè l. Ou konn poukisa yo fè l? Paske w di se ou menm ki pi jènjan, ki pi chèlbè pase tout moun. Donk yo di w ka toujou pi chèlbè, men yo p ap kite w gen kòb nan men w. Paske yo di w ap fè twòp. Kòb la vini, kòb la pa rete, kòb la ale. Ou se yon moun men w lave tou natirèlman pa rapò avèk sa ki fèt la. Men, ou bezwen fi ki nan lòt peyi. Ou bezwen yon boss lady ki pou remete w nan yon nivo. E pou w gen boss lady sa, ou konnen kisa w gen pou fè? M poko konnen non. Ou gen pou netwaye etwal ou, ou gen pou benyen, pou retire sa k sou yo. Paske li vini pou antèman w devenn. E devenn sa, se paske w gason, ou pa ka kriye pou fè lèd pou moun konnen. Men menm lè bous la vid, ou pa kite moun wè afè w. Ou pa gen manje a la, ou fè je w chèch, ou tcheke yon moun, ou rilaks ou. Men ou vle plis ke sa paske ou vle pou moun rele w mesye entèl. Donk sa w gen pou fè? Etwal ou sal anpil, ou gen pou netwaye etwal ou, ou gen pou benyen, epi boss lady sa ap vin jwenn ou pou l kapab ede w. Men ou gen yon dam ki te konn, ki te ansanm avèk ou, ou te fè plizyè ane ansanm avèk li. Ou pa janm ka bliye l e ou pa janm padone l tou. Men w konnen poukisa sa pa mache? Non, poukisa? Paske li gen yon pakèt gwo rèv ke ou menm li wè ke w poko ka reyalize. Ou wè de kiyès m ap pale? Wi. E ou menm ou te vle l pou madanm. Yeah. Men se domaj. Paske etwal ou swa, etwal ou twò sal, m oblije lage l 100 filtè, gen bagay pou fè pou netwaye etwal. Kisa pou m fè, pa egzanp, paske. Yo envite w, yo envite w plizyè fwa pou ale nan franmasonri. Poukisa ou menm ou pa chwazi inisye? Ou t ap rive pi vit. Ou panse ke franmasonri an se t ap meyè solisyon an? Ou kòmanse, ou te kòmanse chèche enfòmasyon. Poukisa w pa kontinye? Paske m te vin santi ke gen twòp moun k ap, paske m te ap pran bon enfòmasyon, paske m pa t vle pran yon desizyon m te regrèt, epi m te santi ke gen twòp moun k ap fè dezòd, gen moun ki itilize franmasonri an pou yo fè dezòd, so m pa te vle met tèt mwen nan yon bagay pou m regrèt. Ou s on moun prensip. Ou s on moun prensip. Sa pa t ap janm ka rive w paske w s on moun prensip. Premyè fwa m wè w, right? Premyè fwa w wè m. Yeah. Petèt ou ka wè m sou rezo sosyo deja, men mwen premyè fwa m wè w nan videyo. Men ou tèlman gen pwoblèm ki anvayi w. Kote w ye a, ou pa menm renmen kote w ap viv la menm. Ou santi w ta vwayaje, ou ta pran avyon pou ale lòt kote. Men ou bloke. Blokaj ou a ou bezwen benyen. Premyè sa w ap fè, w ap achte yon kwi. W ap achte yon kwi, w ap mete aransèl ladan l, w ap mete Florida, w ap mete byennèt ladan l, w ap mete sa ke nou rele boubouli. Ok? W ap mete, non, sa pa boubouli, non, sa se, kòman yo rele bagay sa? Tann mwen, m ap montre w sa ki rele wowoli a. Ok. Wè l? Wi. Ok? W ap mete li nan kwis la, epi w ap benyen avèk dlo lanmè. Lè w fin benyen avèk dlo lanmè a, kounye a la, tout bagay yo ke mwen di w yo, y ap nan lanmè, y ap nan kwi a. Se yo k ap sèvi kòm savon pou pase sou ou. Kounye a, chak sa ke w fin pase sou po ki sèvi savon, w ap voye li dèyè epol goch ou. Epi pran dlo lanmè a, vide li de la tèt o pye, epi tou fè lanmè a kado kwi a. Di l mwen retire tout devenn, men lè w ap benyen ak chon balèn. Di mwen retire tout devenn ki te sou mwen yo. Aprè 7 jou, kounye a w pral pran beny chans kounye a avèk fwi epi chanpay. Èske li pa t ap mye pou m ta fè kòmsi yon moun ki gen plis ide pase m ede m fè sa? Li p ap pwoblèm? Si l moun tankou moun pa ka benyen w. Si yo benyen w, y ap pran nan enèji w lan paske w fò anpil. Depi w di yon bagay pral rive, ou mèt ret tann li, l ap rive. Souvan sa rive. Tout moun pè w pou sa. Depi w di tèl bagay pral rive la, tout bagay pral rive. Epi souvan tou, depi w met tèt ou nan kabann, sa w wè a, se sa. Egzakteman. Souvan tou, m konn gen bagay kòmsi. Men lè w fè l la, l tonbe konsa. Kèt, fò m ta pale avè w pi souvan, m santi m jwenn, m santi m jwenn. Ebyen ok, m ale fanmi, se te yon plezi, ou konnen fò m pran lòt moun. E... Pa gen pwoblèm. M ap pran nimewo a epi m ap rele w espesyalman, ok? Mèsi anpil. Ok, mwen swete ke w benyen pou w kapab jwenn fanm sa, paske ou gen pou sòti nan sa w ye a wi, men w ap bezwen yon bakòp. Ou bezwen yon bakòp. Ok. Dakò, m ap rele w. Netwaye twal ou. Mèsi bèl fanm. Ayibobo. Bonne soirée. Parèy. Kontinye anba live lan. Oh, ki lòt moun ankò ke n ap pran? M anvi pran lòt gason ankò pou fè jalouzi. Moun ki bezwen se 3 86 8 48 67 68. Live la a 200 moun, mèsi tout 215 moun ki ap gade Manbo Janbe Malè Soulaje. Ki gen don de vwayans, espri yo menm yo lave zye m, yo ban mwen twazyèm èy, menm si ke m pa rekonèt yon moun, il sifi ke mwen wè w sèlman, oubyen mwen rale yon kat pou ou, m ap gentan wè tout pwoblèm, tout sa k ap pase lakay ou. Donk nou kapab rele mwen nan 3 86 8 48 67 68 pou nou schedule appointment, nou kapab fè readings ansanm avèk mwen e n ap jwenn de konsèy pa rapò avèk sitiyasyon nou pou montre nou kijan nou menm pou nou sòti, pou nou jwenn byennèt materyèl, espirityèl. Paske tout moun sipoze kapab gen lajan nan men w nenpòt lè ke ou menm ou vle, ou sipoze kapab gen kòb nan men w nenpòt ki lè, w ap ede moun, moun ap ede w tou. Donk, m ap pran yon lòt moun, nou 10 è 32, n ap fini a 10 è 45. Ok, kiyès ankò mwen wè la? Ayibobo. Bonsoir, ayibobo. Kòman w ye? Manit wè w pral pran moun, m di, fè l pran m non, fè l pran m non, fè l pran m non. Lè m gade m wè l ap kontwole w tou pran m vrèman. Se chans pa w. Wi, paske m toujou ap swiv la, men m pa janm gen chans pou m pase. Sa nan lavi. Chans ou gen anba live mwen an, m swete ke w te gen menm chans sa nan lavi. M pa konn sa k pase m tou non, m wè kè m ap. Ban m gade yon kat pou ou, ou pa bezwen pale, se mwen ki ap wè pou ou, se pa ou k ap eksplike m. Ok? M ap gade yon kat pou ou epi m dekòtike pou ou. Sa k ap pase? Yon moun ki di w parèt tout kò w. Ou pa bezwen parèt tout kò w, jis montre m pla men w sèlman. Goch ou dwat? Goch. Ok. Wow. Ok. Men kat ou a. Discovery. Discovery se sa ke nou menm nou rele dekouvri. Donk, jiska prezan, ou kapab dekouvri tèt ou, Ou poko janm kapab konnen vrèman kiyès ou ye. Ou gen lwa nan dòmi. Kòman? Gen lwa danse sou ou nan dòmi. Mwen wè w gen lwa danse sou ou nan dòmi. Oh. Lè m di lwa danse dòmi, ou kouche, men w santi w ap transfòme, se kòmsi w ap kite kabann nan. Lè ke w resevwa vizit sa yo. E w resevwa yo trè souvan. Men poukisa w koute moun k ap fè w pè fè yon seri de bagay pou tèt ou alòske yo menm y ap fè tout sa yo gen pou yo fè? Bon, m pa konnen. Non, fòk ou reponn vit e reponn byen pou ke nou kapab bwase lide epi pou nou pran yon lòt moun. Ok. Reponn kesyon yo mwen menm pou m ale kote m vle rive ansanm avèk ou a. Wi. Ok. Èske nou ka pale tout bagay? Èske ou dakò pou m di w tout bagay? Wi. Depi m pa Èske m ka lage tout bagay? Wi, ou mèt pale. Kote nèg la? Ki nèg? Nèg ki pa pou ou, ki te gen yon lòt fanm. Nèg ki pa pou mwen ki gen yon lòt fanm? Nèg ki pa pou mwen ki gen yon lòt fanm? Mwen di w kote nèg la? Nèg ki pat pou ou epi ki gen yon lòt fanm. M pa konn ki nèg non. Ok, gen yon moun ki di kiyès ladan yo. Ok. Gen yon moun ki di kaka voye. Kòm ou pa konnen ki nèg. Moun nan ka pale. Padon? Non, m di moun nan ka pale. Tout moun ka pale. Ok. Donk, bèl madam ban m di w yon ti bagay. M pa konnen w, men se sou nèt la ke w rankontre ansanm avèk mwen. Wi. Nan lavi pa w. Pou yo reyini, ou gen yon pakèt bagay ke ou menm ou sipoze mete an plas dabò. Ok. Ou sipoze jwenn respè paske ou menm ou fè respè w. Betize ke moun nan ap betize ansanm avèk ou a, se pa sa ke jiska ou menm ou merite. Ok. Se granmoun a granmoun k ap pale. Wi, wi. Si moun ou sòti, ou al yon kote, ou pa di l kote ou prale, l ap ba w chalè. Poukisa li menm li kapab fè yon seri de bagay pandan ke ou menm ou pa ka di anyen? Kisa w panse de sa? Kòman? Oh, ou pa la. Ou pa la non. Se pa konsa moun fè kat. Lè w ap fè kat, fòk ou konprann sa yo di w lan epi ou menm pou w reponn, epi pou w eksplike w sa k pase. Non, apèl la jis ap koupe, m jis pa tande tout pawòl yo. Wi, mwen di w respè ke ou menm ou bay nèg, nèg pa ba ou menm respè a. Se sa mwen di w. Poukisa mwen ba l respè, li menm li pa ban m respè? Se sa mwen di w, wi. Bon, mwen pa konnen, sa rive souvan, ou konn avèk yon moun, e ou ba l respè, men an retou li pa ba w respè li menm. Non, sa ka rive, men li pa rive souvan. Ok? Ok. Donk, fòk, gon moun ki di voye l ale, non. Fòk mwen pale ansanm avèk li, paske chak moun, kan kliyan parèt, se yon moun ki gen pwoblèm santimantal, kote ke li nan yon relasyon ki pa balanse. E se sa k fè m te mande l kote nèg la. E nèg ke mwen mande l la, se yon moun ke l te avè l, li pa avè l ankò, men pandan ke l t a moun nan, moun nan te gen yon lòt moun. Epi li menm li vin dekouvri sa. Donk nan kat li a, kòm li pa janm ka bliye istwa sa, se sa ki monte pou kat li a. Ok? Kounye a ou gen yon kesyon, m ap tann yon kesyon de ou menm. M gen yon bagay mwen bezwen konnen ki se papa pitit mwen ki te avèk yon demwazèl, ke demwazèl la rive fè yon timoun, mwen bezwen konnen èske timoun nan se pou li oubyen èske timoun nan pa pou li. Paske nòmalman li menm li di m timoun nan pa pou li. Timoun nan se yon ti gason? Wi, yon ti gason. Pitit li. Ti gason menm. Wi, yon ti gason. Se pitit li ye. Ok. M te gentan konn sa men m te jis vle poze kesyon. E l ap chaje w avèk manti jiska prezan. Jiska prezan li chaje w avèk manti. Wi, mwen konn sa. Menm kòb pou l te ba ou, se difikilte, li pa ba ou lajan. Paske kòb la fè, kòb la la pou tafya avè yon seri de bagay, pou plezi, alòske ou menm ou nan nesesite. Yeah. Ok. Se pitit li, ok? Bon. Ok, bon, merci beaucoup. M ap bay yon lòt moun e pase, petèt. Men bèl madam, respè ke ou ba li a, fòk li ba ou menm respè a, ok? Bonsoir Loulou, kòman ou ye? Ok? Non, m p ap ba li ditou, ankò. Ebyen, ok. Ebyen, ok, mèsi bèl madam. Ou pa bezwen ADN nou menm, kat la gentan di sa. Dakò, mèsi bokou. Ayibobo. Ok, nou 40, n ap kontinye. M wè yon moun ki gen yon ti sa moun sa genyen. Mwen menm wi. Mwen yo pran wi cheri. Ok. Alo? Alo, kòman ou ye? M trè byen wi, gras a Dye, ou menm? M anfòm. Ou si w trè byen? Mwen di m trè byen, mwen wi. Si w pa sou manje, lè manje a devan w ap manje a kè sote, ou pa ka trè byen. Si w kòmanse manje w mete l la, ou pa trè byen. Se pa sa? M dakò. Kote timoun nan? M dakò wi. Kote timoun nan? Ki timoun? Timoun ki gripe a. M pa gen timoun ki gripe. Kote timoun ki gripe a? M pa gen pitit. M pa pale w de pitit ou. Èske m mande w kot pitit ou? M di w kote timoun nan. Kote timoun nan? M pa gen timoun bò kote m rete. Ok, gen yon timoun ki gen yon rim sèvo, se yon pitit zanmi w ki nan antouraj ou. Ok. W ap di l pou li achte fèy majolèn pou li. M pa mande w kot pitit ou, m di w kot timoun nan. Dakò. W ap di l pou li achte fèy majolèn pou li. Wi. Ok? Wi. Ou gen yon kesyon oubyen ou vle m rale kat? Ou mèt rale kat men m gen yon kesyon ki pa tèlman. Poze kesyon an epi m ap rale kat lan pou ou. Mwen te fè yon rèv yè maten, m te anvi konnen definisyon rèv la paske m pa tèlman konnen de rèv. Mwen reve kote m rete a, mèt kay la pran aparèy yon gwo chyen epi l mòde m nan men goch mwen konsa. Epi pandan l mòde m nan men goch mwen epi m gen yon jenòm mwen avè l, epi l ap ede m rale men an anndan bouch chyen an, epi m pa fin fè rèv la. Rejection. Right? Èske w pa wè mesye sa ap reflechi e li gen nenpòt 3 espri dèyè l la? Wi. Kisa ou te jwenn devan pòt ou nan jou pase yo ke ou pa t konprann? Mwen pa t wè anyen de konpòtman m pa t konprann non. Nan jou ki te pase yo gen yon bagay ke yo te mete devan lakay ou an. Ou panse se fatra oubyen nenpòt bagay senp ke li ye? Ok. Fè anpil atansyon pa rapò avèk kote ke ou menm w ap viv la. Ou konnen gen moun ki konn bay moun pou yo ka gen plis kòb, ou te konn sa? Yo konn bay kiyès? Èske w konnen gen moun ki konn bay moun pou yo gen plis kòb? Ok, wi. Fè atansyon avèk sa. Ok, mèsi. Ou gen yon lòt kesyon ankò? Wi, se sa w eksplike m yo. Se yon pèsekisyon, se yon atak ke rèv la ye. Ok. Kesyon m ta renmen poze, yo di m gen jan dantò ki avè m e bo an, m ta renmen konnen èske se vre. M wè w plis sanble pitit brav. Ti jan Brav? Ok. Pitit bravo. Jan Dantò se sou bitasyon bò manman w. Jan Dantò sou bitasyon bò manman w. Men li pa, li pa, li pa ou pi fò sou ou ke brav gen. Nan ki mwa ou fèt? Mwen fèt janvye 94. Konbyen? 7 janvye 94. Ok, ou fèt yon jou aprè sa ke nou rele lè wa. Donk, ou gen brav gede epi ou gen ogou avèk. Ok. Se yon ogou li ye. Ok. Men fon ti poze sou fè kòlè avèk la, ok? Fon ti relax. Avèk kès? Fè yon ti poze sou pale anpil la. Ayibobo pou ou. Mèsi. Nimewo a se 3 86 8 48 67 68. Ayibobo kòman w ye? Hola ayibobo nou la nan kay la nap swiv. Nou vin gade kisa k gen nan. Pale yon ti jan pi fò silvouplè. Nou la nan kay la nap swiv, nap swiv nan kay la nou pase wè kisa kisa ou pote, kisa ou ka ba nou nan kay la la aswè a. Ok. Nap toujou mande w pou pale fò, men ba nou dat de nesans ou epi ba nou wè men goch ou. Premye out 1994. Sa se men dwat, non? Goch. Men goch pou ba nou wè. Eli. Ok. Nan ki mwa ou fèt? Mwa out, premye out 94. 94. Wè, wè. Kòman ou ye? M pa ka di m byen, m pa ka di m mal, men e kòmsi m antre de, m santi m antre de. Ok. Ou ale lekòl, ou chita, ou aprann. Ou gen pasyans avèk lavi. Men poukisa travay ke w renmen an, travay ke w vle fè a, poukisa ou santi w still poko ka jwenn? Still toujou poko ka jwenn li jiska mentnan. Kote paspò w? Papa m? Kote paspò w? Paspò m nan li la, li ekspire, m bay fè l. Men lòt la la. Ou pa sipoze kite l ekspire. M bay renouvle l la, m panse, bon m pa konn kilè m ap jwenn li. Gon bagay ki pral vini pou ou. Ok. Ou konnen sa w ap fè pou resevwa l? Non. W ap achte 3 balèn wouj. W ap aliyen yo an fòm yon triyang. Ok. W ap mete yon kivèt dlo nan mitan l. Ok. Yon boutèy wonm. Ok. W ap priye sou li, w ap kite dlo a fè 3 jou la. Ok. Ou tande m? Sou twazyèm jou a, w ap pran dlo a, w benyen avè l nan non Ogou Badagri. Ok. Paske ou pa ka pase anba fè ou menm. Se anlè pou pase. Ok. Ou tande m? Wi. Tanperaman pa w, ou pa pran okenn tenten nan men fanm. Depi fanm nan soti pou l domine w, ou choute bouda l. Mete l atè, tou dousman. Paske w se yon ogou badagri. Ou tande? Wi. Ou konn ki randevou m ap ba ou pou fè? Ok. Fon ti eseye wè avèk mètrès la nan solèy. Paske l gon sipriz pou ou. Mètrès kiyès? Sodo. Ok. Nenpòt lè ou gen posiblite a, ale Sodo. Mèt di w yon bagay ki pou ba w kouraj. Di m non. Si w fokis w ap gen kòb anvan w mouri. Ou te kòmanse genyen wi, ou redesann ankò. Fokis nan kisa? Ou te kòmanse gen ti mwayen nan men w, ou redesann ankò. Ou tande m? Wi, m tande w. Èske w te konnen gen nan fi ke ou pran yo ki konn pran fi parèy yo? M pa t konnen. Ou pa t konn sa? Non. Ok. Fè sa m di w la avèk 3 balèn, ou menm pou kapab jwenn deblokaj, paske m wè ke gen yon deplasman ki posib. Men pou deplasman an posib, fòk ou fè sa mwen di w lan. Paske kote w ye a la, e poko wout la sa. 3 balèn. Repete ankò. 3 balèn, w ap mete yo an triyang, w ap met youn konsa, w ap mete 2 konsa, w ap mete yon kivèt blan nan mitan l, avèk yon boutèy wonm. Epi w ap pale avèk Ogou Badagri. Chita bò kot kivèt la, pale avèk Ogou Badagri. Kite dlo a poze pandan 3 jou, nan mitan balèn yo. Chak lè balèn yo etenn, achte 3 balèn wouj ankò jiskaske balèn yo fè 3 jou ap limen. Apre sa, twazyèm jou a, benyen avèk li. Dakò? Ok. Ou gen yon kesyon? Dakò. Ou gen yon kesyon? Wi, m gen yon kesyon. Ok. Gon demwazèl, wè, gon demwazèl ke, alò, m te ansanm avè l, sa gen kèk jou, alò, kèk, m ka di M pa tande w byen ditou. Kòmsi nou pa. M gon demwazèl, genlè entènèt la kòmsi bay. M gon demwazèl ke m te ansanm avè l, sa gen kèlke jou depi kòmsi nou pa twò fonksyone, e ke, men, m t ap renmen kòmsi ou ban m yon limyè pou di m èske vrèman ke m gen rezon lefè ke kòmsi m pa kontinye fonksyone ansanm avè l, oubyen èske w wè gen posiblite kòmsi pou omwen sa kontinye? Paske m doute. Wi, m tande w, wi, m ap bat kat la. Nimewo telefòn nan 386 848 67 68 pou moun k ap ekri. Ou gen yon moun ki malad? Manman m. Ou wè sa m montre w lan? Wè. M pa swete sa pou ou non, ok? L ap mouri? Wè? Wè. Wè l fanmi? M wè l wi. Priye pou li, ok? Ou tande m? Ok. Priye pou li paske lanmò a monte. Lanmò a parèt la. Li bezwen lapriyè, li bezwen sipò w paske lanmò a parèt nan kat la. Pran fòs avèk kouraj. Kounye a m prale pou kesyon. Oh, men malad la ankò. Ou wè malad la? M wè l. Si ke ou priye pou li, l ap rekipere. Kat lan di recovery. Ok? Ok. Men maladi an parèt epi lanmò a parèt tou. Ok. Ou konprann? M konprann. Sa se pou demwazèl la ou mande mwen an. Ok. Li pa fin di w tout bagay. Ou tande m? M tande w. Li pa fin di w tout bagay, gen yon moun yon lòt kote ki ap ba li yon bakòp ekonomik. Men li pa renmen moun nan, se ou l renmen. Men li gen yon moun ki ap ba li ti kòb li de tanzantan. Ok. Men li se yon moun ki ap kache sa jis paske li pa vle blese w. Men ou menm mwen wè ke ou gen yon plan pou fè yon bagay ki pozitif ansanm avèk li. Wè. Ou kapab toujou eseye, men fòk ou fè l eksplike w pale w de nèg sa. Paske se pa ou sèlman ki la. Ou pa wè dèfwa diskisyon an pete pou granmesi, depi w fè yon kèk jou ou pa tande l. Ou tande sa m di w lan? Tande. Ou pa sèl moun ki la. Ok. Ebyen si m mete l atè. Men se yon bon moun li ye, se jis sikonstans ki fè ke sa fèt konsa. Ah, ok. Ok? Ok. Menm jan w renmen l lan, l renmen w menm jan tou. Ok. Men menm ou menm ou pa gen li menm sèlman. Mwen wè ke w gen lòt ti zanmi tou. Depi moun nan ba w piyay, m wè w pran, men se li w vle. Dakò? Ok. Ayibobo fanmi, si ou vle plis bagay, plis detay ou vle pale avèk mwen, 386 848 67 68. M te ekri w sou Messenger, men sanble ou pa li mesaj yo. Messenger mwen jan ke mwen fèl si moun nan pa nan zanmi m, mwen pa p wè mesaj li. So eseye WhatsApp de preferans. M ajoute nimewo a, li pa monte. Mete plus 1 devan l, 386 848 67 68. Ah, ok. Ok? Ayibobo. Dakò. Nou rete yon sèl moun. Banm gade kiyès sa. Ta pral voye moun sa ale. Ayibobo kòman w ye? Bonswa. Bonswa. N ap n ap eseye pran 2 moun, w ap ba nou yon kesyon pou nou kapab pran yon lòt moun. W ap poze yon kesyon epi pou nou kab voye w ale pou nou pran yon lòt moun. M pa t vrèman vle poze kesyon non, m te jis vle. Kòman w ye? Mwen la wi, ou menm? Ok. Ou toujou gen tèt fè mal la? Pafwa wi. Ou pa janm mande sa k fè sa? Non. But le fèt ke m te tonbe, but m panse te sa lè m fè scanner la, but li bay. Non, moun ki pa dwe manyen tèt ou, manyen tèt ou. Ou se yon timoun. Y ap bay blag avè w, y ap kite moun manyen tèt ou. Ou konn sa ki rele fèy kapab? Non. Achte fèy kapab, ale nan mache mande pou fèy kapab, vide Florida ladann pou lave tèt ou. Ok? Ok, dakò. Ok, dakò. Sispann kite moun manyen tèt ou. Paske ou gon espri bosou nan tèt ou. Ou konn espri ki rele bosou a? Non. Pa kite moun manyen tèt ou. Kote papa w? Bon, m panse l la, men m pa konnen non. Kòmsi m pa leve avè l. Sa domine w. Sa domine w. Sitou lè ke w wè lòt jenn gason ap, e, kote papa w? Ou wè jenn gason di, lepè a la wi, lepè a anfòm. Ou anvi di menm bagay la ankò. Ou anvi di menm bagay la tou. But manman w krezi pou ou. Kòman? Mwen di w manman w se yon moun ki krezi pou ou. Wi. De grenn je nan tèt. Men papa w monte la. Men poukisa l monte, se paske gon seri de fòs ke li genyen ki mache avèk ou. Donk kèlkeswa kote w parèt la, papa w ap toujou parèt anfas ou. Paske pifò blokaj ou, pifò chagren ou, li depann de papa w. Papa w parèt nan kat la. Gen yon metye mwen wè ke w te aprann, se yon bagay manyèl ke w te aprann pou fè kòb. But m fèk fini, m poko aprann anyen non. Yon metye manyèl. Sa mwen rele yon metye manyèl, se pa yon gwo bagay inivèsite non, men se yon bagay, pa egzanp, yon moun gen dwa ap ranje yon machin la, ou konnen ki pyès ke yo ka bezwen. Pa egzanp, yon moun gen dwa ap kloure yon fèy tòl, ou konnen ki jan pou yo ranje l. Se sa ke nou rele metye manyèl. Se pa yon bagay ki anndan inivèsite, yon gwo bagay. Ou konprann? Wi, m konprann. Èske ou gen yon kesyon pou mwen? Non. Men, ok, ok, m ka vle di ke, kòm m fèt 8 desanm, m ta renmen konnen ki espri ki mache avè m bay sa yo. Mwen di ou li deja, ou gen bos ou avè w. Bos ou 3 kòn. Koulè chans ou se wouj e nwa. Ok. Dakò, mèsi. Ok. Ayibobo fanmi. Dakò. Ok li 11 heures Nap di tout moun mèsi ki te anba live lan, tout moun ki te like, tout moun ki te pataje. Map kite nou jodi an. Si ke gen yon moun ki bezwen yon readings, yon bagay kèlkonk, li kapab kontakte mwen 386 848 67 68 386 848 67 68. Ayibobo tout moun, pase bon nanwit. Se te yon plèzi avèk nou Manbo Janbe Malè Soulaje pou leson yo. Mwen swete wè nou yon lòt fwa ki trè pwòch, yon jou ki trè pwòch. Nou kapab al abone avèk chanèl YouTube mwen an ki se Ann Pale Vodou sou YouTube. Ayibobo Loulou, ok donk se konsa e mwen swete ke nou tout pase bòn nwi, mwen renmen nou anpil e mèsi pou love la, mèsi pou nou chak ki te fè yon ti tan pou gade mwen. Mwen swete nou pase bòn nwi, ke ginen yo pwoteje nou e gade nou. Ayibobo tout moun, ayibobo, ayibobo.